Bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm? M gen yon lòt ide wi. Ban m di nou yon bagay. Sa pa konn rive ou anvi, ou anvi konnen yon bagay, gon bagay ki pase nan tèt ou, gon bagay ou pa konprann, hein, epi se sou YouTube ou ale, oubyen w al sou Google, e rapid ou ekri sa w bezwen, epi yon ti moman ou jwenn repons ou bezwen an. Yon videyo ki montre w pou fè sa w bezwen, si se yon bagay ou bezwen konn fè, rapid ou jwenn yon moun ki mete yon videyo ki montre w egzakteman sa w bezwen fè a. Oubyen tou gon moun ki pibliye yon bagay egzakteman sa w bezwen an. Yon egzèsis, kèlkeswa sa l ye a, ou bezwen, ou jisteman ale sou YouTube, ou jwenn li. Oubyen tou, gon yon sitiyasyon ou twouve w, bagay yo pa bon, ou deprime, epi ou monte sou YouTube oubyen tou sou Facebook, kèlkonk nenpòt kote ou ale, epi ou tonbe sou yon mesye ki rele Jim One, k ap mete bèl pawòl atè nan videyo l ap fè pou motive moun, ou tonbe sou Les Brown, ou tonbe sou pakèt lòt, kòman misye rele, Gary Vaynerchuk, etc. Ou tonbe sou moun sa yo. Men kounye a ban mwen di w. Sa w panse si petèt ke bagay sa w bezwen konnen an se an kreyòl w ap tande l nan zòrèy ou? Sa w panse si pandan w ap tande yon videyo motivasyon, pa konnen, swa ou videyo a montre w se Jim One k ap pale, epi tou sa w ap tande w tande l an kreyòl nan zòrèy ou? Sa w panse? Sa w panse si yon pakèt gwo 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 envansyon ki fèt, pa egzanp, y ap pale w de Nikolas Tesla, epi sa y ap eksplike a se an kreyòl w ap tande l, bon, yon lòt bagay. Èske sa pa konn rive nou, swa sou Facebook, oubyen tou sou YouTube, oubyen nenpòt sou WhatsApp, konsa yo voye yon ti videyo pou ou, ki sa l ye? Yon fim w ap gade, ou konn fim nan pa kè, epi ti bout w ap tande a, se an kreyòl w ap tande l, oubyen tou w ap tande yon fim, w ap gade yon fim kote ke blan k ap pale se an kreyòl y ap pale. Kòman w santi w? Ou santi w fyè? Mwen menm tou m santi m fyè. Enben, m reyalize gon pakèt bagay, si nou deside pwodui yo an kreyòl, oubyen tou mete vwa kreyòl sou yo, oubyen nou pataje bagay sa yo an kreyòl, m estime sa ap fè anpil, anpil, anpil efè, wi. Non sèlman pou lang kreyòl la, hein, non sèlman pou lang kreyòl la, men pou moun k ap tande yo tou. Ou imajine yon bagay ou pa konprann, yon egzèsis matematik, nenpòt sa l ye an, epi moun k ap eksplike w li a se an kreyòl l ap eksplike l nan lang manman w ak papa w lan. Ou dimwens tou, yon videyo motivasyon, ilèvrè ou wè se yon lòt moun k ap pale, men vwa w ap tande a se yon kreyòl w ap tande l. Bon, ok, ban m di w yon lòt bagay. Gon pakèt, nou menm ki fè yon pakèt gwo etid, bagay ou kòmanse pale l la, nenpòt moun l ap pran plezi pou l tande l. Men moun sa yo, yo limite de konesans sa yo. Ou imajine w si w deside ou kreye yon chanèl YouTube, epi ou kòmanse pataje enfòmasyon sa yo. Ou dimwens, ban m ba w yon lòt ide. Jis imajine, ou genyen, ou ka fè videyo, ou ka pataje konesans lan, men gon moun ki gentan popilè deja, ou jis tcheke l, ou di l, tande non. Mwen menm m gen kontni, men m pa gen popilarite a. Sa w panse? W ap kreye yon chanèl YouTube, m ap mete kontni sou li. Epi tou, n ap monetize l, n ap pataje kòb la. Ou dimwens tou, ou ale sou YouTube, menm enfòmasyon sa, swa ki an anglè, ki an espanyòl, ou jis tradui an kreyòl, menm moun nan ap pale epi tou, ou mete vwa w ap eksplike egzakteman sa moun nan ap di an kreyòl. Non sèlman ou pral fè biznis, w ap fè lajan, men w ap al itil yon pakèt moun ki pral tande an kreyòl, bagay ekstrawòdinè. Y ap esplike lavi Nikolas Tesla an kreyòl. Gary Vaynerchuk ap pale, men sa w ap tande a se an kreyòl w ap tande l. Jim Rohn, Les Brown, etsetera. Ou nenpòt egzèsis matematik, fizik, etsetera. W ap tande yo. Ou di mwen si yon fim, tout moun gade, yon ti komik, tout moun gade, ou menm, ou konprann li, epi tou jisteman deside ou mete vwa an kreyòl sou li. Ou pa konnen sa k ka rive. Ou konn sa k ka rive? Ban m ba w youn nan ide sa k ka rive. Ou ka vin tèlman popilè ou nan travay ak moun ankò. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, vwa w tout moun ka vin konnen l kounye a la, moun ap chache ou menm pou bay fè reklam pou yo. Oubyen moun pral chache w kounye a la pou fè patnè ansanm avè w. Se yon pakèt fason pou moun fè lajan. Trè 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 enpòtan. Men sitou, w ap kontribiye ak lang kreyòl la. Sitou, w ap pèmèt Ayisyen santi l rantre nan po l. Paske nou chak nou gon travay pou nou fè. Nou chak nou gon yon patisipasyon pou nou bay. Avèk nouvèl teknoloji, avèk jan mond lan ap vire, nouvo fòm de travay, fòm de biznis ki vin kreye yo, se petèt yon opòtinite pou nou chak. Panse sou sa non. Mwen menm m t ap kontan wi. Lè m ap gade pou m ap tande Jim One, men se yon vwa kreyòl. M ti konn fè eksperyans la moun ki pale lòt lang yo. Yo fè sa wi. Jim One ap pale an anglè, se yon ameriken k ap pale, w ap tande l an espanyòl, w ap tande l an fransè, w ap tande l an endou, w ap tande l an chinwa, an mandarin, eksetera. Chinwa santi l byen, endyen santi l byen, panyòl la santi l byen. M ba w garanti w ap tande l an kreyòl, w ap sezi, w ap fè yon pakèt vyou. E w konnen sa deja wi, nèg k ap fè ti videyo mete sou YouTube yo, lè chanèl yo ap fin monetize, e bèl kòb wi y ap fè. Panse ak sa. Mwen menm pèsonèlman, m ap kòmante, m ap like, m ap felisite w e m ap pataje l. Panse ak sa. Ok.